Mezanmi, jan nou te konnen an, aprè lanmò Stéphanie an, paran Stéphanie te chita avèk Sylvonie ki se sè Stéphanie e Woodnaïcha ki se kouzin Stéphanie pou yo te ka ba yo kèk konsèy pou yo pa ko renmen. Men pandansetan, Jenès te gentan ak Sylvonie, men Sylvonie pa t konnen si se li menm ki te sal non Stéphanie an. Men se Mistè Lens li menm te konn ap ridikilize M. Fitso, li konn ap pase l anba betiz de sa k te pase a. Li te wè e li te jije nesesè fòk li pale ak mennaj li ki se Elicha. Ebyen mesyedam, an nou swiv kijan reyaksyon moun yo pral pase. Sa k ap fèt la menm, direktè a? Sa k ap fèt? Anfòm wi, anfòm wi baz. Se ki kote ou pral la menm? Monchè konpè, m pral lakay mennaj mwen an la konpè. Se vre, kòm m pa fè anyen la, wè, sòti m ta pral sòti m ka pran ti van deyò a, but n ap tou al ansanm. Ebyen, la pa gen pwoblèm non, vin ale. Sylvanie, m rele w jodi a pou m pale avè w. Jan Estefani te pase a, m pa ta swete pou pase konsa. Ou se yon pitit m renmen anpil. M te pale a papa w jodi a pou nou pale, men ou konnen akoz de bagay jaden m pa gen tan. Men m te pale a ou, m ta swete l gen w nan renmen wi pitit. Wi manman. Ti mesye deyò a p ap tonbe ak yo, yo bay koulè, yo pa bay gou non. Ou di m wi, piga w se 8 ou di m. Ebyen oke, dakò pa gen pwoblèm. Mesi, gad imaj Stéphanie pase, gad sa yo fè tifi a, pinga m mouche sa tou non, paske foto m nan anpil. Chéri! Chéri! Kote sa la? Waw! Fò m fè yon jan pou m atire direktè sa sou mwen. Mesye, sa fè lontan m pa wè fanm sa menm. Jodi a fò m wè manzè. Tèlman damou fanm nan, m renmen fanm nan anpil. M fè tout sakrifis jodi a pou m wè l, m ap tann li la pou m wè l. Fò m wè l. M renmen fanm nan anpil anpil. Eyo! Eyo! Bonjou bebe. Oh, kote w chita atè a? Mon amour. Avè w m ap panse pou sa wi cheri. Wi, m pa janm tande w menm. Nou pa wè menm bebe, ou konn kòman bagay yo ye. Jodi a m te panse pou m wè w, paske m renmen w anpil bebe. Kòman w ye menm? Lè w manyen lalin chanje katye, lòlòj nou chavire. Kri nou marye. Lè w manyen fòs nou kraze lanfè. Malè. Bon, cheri, depi talè n ap mache, ki kote nou pral la menm la? Bon, se m avè w sa ye, se son zanmi m pral chache la, ok? E vre cheri? Non, non, non. Trè byen. Anfòm. Jodi a se yon gran jou pou mwen. pou m prezante w se zanmi, ki se direktè. Ok? Salut, anchante Isha. Anchante. Ebyen, yo bòs, m gen yon bagay pou m eksplike w. Men, m pral pran chèz la ba ou, pou w kapab chita. Ok? Ou mèt mete w bò kote lakay ou. Pa gen pwoblèm. Gad jan yon fanm bèl, bon pou Misterline sa, l panse l ka jere fanm sa pou kò l? Bon, trè byen. Nwit lan te byen pase pou ou? Bon, trè byen, gras a Dye. Bon, m santi m kontan maten an, m vin kote w la, pou m kapab pale w de sa k pase ti dam Stéphanie. Jan l t ap pran pòz pretansyez, bagay sa yo. But, mwen te vin arive, mwen te deyò di m te pye sou nèf. Ah, poukisa w aji konsa? W ap di l pran pòz pretansye la. Li te ka rive tout moun. M pa wè rezon ki fè w ap di l pran pòz pretansye la. Men, videyo a la ki pibliye a la, bon, ou vin wè, menm lanmò pase kote ti dam nan. Sa vle di, ti dam nan. Onè! Onè! Wi. Oh! Ou! Yo Angel. Kosi. Yo, kot granmoun nan menm? Konnen granmoun sa pa chita isi menm. Se lave li plis vire lakay lòt pitit li. Epi lap la m ye menm. M pa janm wè granmoun nan menm. Konnen granmoun li yon kote l chita, li pa soti. Men, se madanm mwen prezante w menm. Paske men, se li menm, se li ki fè m mizè menm. Mwen jis prezante w li men pou mwen menm. Se Kostri. Ou fè yon bon chwa wi men. Mèsi. Tout konn ap pale m de fanm sa men m pa t konn si li te anfòm konsa men. Ou fè yon bon chwa men. Mèsi manman. Se yon fanm ki vrèman pran. Monchè felisitasyon. Ebyen mèsi menm. Ebyen, ok non menn. Ok men. Ti granmoun pase kote menn, pa gen pwoblèm non baz. Ok men. Lè w lave la menn, nou ka pase kot moun yo. Pa gen pwoblèm non menn. Mèsi menn. Ok. Sè chè, prezante zanmi wi. E vre, m wè sa w prezante m zanmi w vre. Poukisa w di sa? Men jan, men kisa w fè m la? Ou vye nèg tou sal nan yon vye kay tè ki pa menm egal menm, ou vin montre m mezanmi w. Ah, pap di m anyen, pap di m anyen, pap di m anyen, kite m anpè, pap di m anyen. Se zanmi m, poukisa? Se zanmi w, pap di m anyen, se zanmi w. Se zanmi m, se zanmi m. Toujou konsa. Oh. Gade nèg la chita chita l lavil menn gade bèl fanm li vin pran andeyò mwen menm ki la lontan andeyò menn m pa ka jere fanm sa menn monchè m pap kite bagay la pase konsa non menn li mèt janm fè janm ka fè menn fòm retire fanm nan nan men misye menn m pap kite bagay la pase konsa non. Bebe, ou konnen sa fè lontan nou pa wè. Se anpil sakrifis pou mwen jodi a, bebe. Mwen ka fè yon ti lanmou pou fè m kontan, bebe. La pou soti lanmou avè w la? Tanpri, bebe. Li pap kapab. Paske papa m ba anpil moun veye nan zòn nan. Papa w ap gentan wè, bebe. Non, y ap pale, m pap kapab. Pap gen moun k ap wè non, bebe. Non, m pap kapab, m ale. Tanpri, fè kè m kontan. Non, yon lòt fwa. Bebe. Yon lòt fwa. Tanpri, manmi. Fè sa non, tanpri, bebe. Waw mesye, tout sa m fè m fè fanm nan fè lanmou avè m li pa vle kèt mesye gad tout sakrifis m fè pou fanm nan men koulye a sa m pral fè la menm mesye kèt Sa m fè menm la la pou Li vin pèdi chalè l ou menm nan soufri kè paske gen de bagay ou fè Se yon move bagay ou fè. Èske se li menm ki ta pou fè l? Moun nan k fè l la ki mechan paske li fè moun nan konfyans, li voye l ba li. Moun nan pa t dwe fè l pou l te jwenn soufrans. Tout moun se moun. Tout moun se moun. Tout moun pa menm. Men, men, e vrèman nèg li a li te gen li tap mouri kounye a. Ki te vle menm marye avèk li a. Sa k pou di l pa t gentan fè sa anvan li te pran nèg sa? Sa k pou di videyo sa pa t gentan nan men moun nan anvan l te pran nèg la? Bon, tout sa kapab rive vre, men m pa ta swete pou bagay sa ta pase w. Mwen menm, ya mwen menm. Kòm bòt, ou di li pa pou fè w. Bon, m ta swete sa. Ok? Ebyen, rete, m pa prete non. Non, m pral lakay la. Ok? Byen dakò. Elisha, au revoir. Oh, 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 gad. Mesye, nou pa wè menm non, men, sa k ap fèt? Men. Ah, ou konnen men, nèg poze men. Monchè. Sa k regle menm men? Pwoblèm, pwoblèm sèlman men. Konsa tou men, gen pwoblèm tou, apa. Monchè, ebyen sa n ap fè la men, fò n fè yon fason pou n ta ale men. Pase randevou men. Ebyen pita m ap tann ou sou plas la nou ta ale men. Paske nèg nan pwoblèm men. Ok men, n ap pale pita men. N ap pale pita. Sou plas la. Oh. Visaj, visaj.